sa pral depan de kote w ap swiv chanèl la ki se Bon Dòz Natirèl. Nou toujou pase pou nou kite bon jan ti dòz pou nou, pou ede nou jere sante nou. Men, jodi a, nou pase pou nou kapab kite yon dòz pou ou ki trè espesyal, piske medam yo soufri, medam yo soufri de maladi sa anpil, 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 ki konn koz menm yo rive nan nivo kote afè yo ap gate. Lè enfeksyon an vin twò kwonik, li vin kwonik nan ou, se pwoblèm li vin ba ou de yo. Ebyen, pou mwen prezante nou dòz sa, kisa n ap gen bezwen mezanmi? N ap gen bezwen lay vyolèt, jan n ap gade la. N ap gen bezwen lay vyolèt. Nou wè li? M panse ke nou kapab byen wè li la. Lay vyolèt. N ap gen bezwen. Oke? N ap gen bezwen lay vyolèt. Ebyen, lay vyolèt la li menm, pa bliye, li rich an gwoup vitamin B. Li rich an gwoup vitamin B, eksepte vitamin B12. Men li rich an gwoup vitamin D, li se yon anti, lay la se yon anti-oksidan, li rich an fè, li gen fosfò, tande, fosfò, kalsyòm, selenyòm. Sa vle di ke lay la li ekstrèmman rich. Ou ka prepare yon dòz la, w ap fè yon antibyotik. Si ke li pa gen lay ladan l, antibyotik sa pa gen lay ladan l, depi se bagay natirèl, se yon dòz natirèl ke w ap konpoze, yon antibyotik natirèl ke w ap konpoze, li pa gen lay ladan l, ebyen ou fè erè paske ou pa mete lay nan konpoze antibyotik sa ke w ap fè a. Dakò? E se sa k fè mwen pase pou mwen kite bon jan dòz sa pou nou, se paske non sèlman e laboratwa rekonèt li, epi gen anpil temwanyaj sou dòz sa. Dakò? Mwen swete nou pran nòt oubyen tande byen kòman pou konpoze dòz sa pou kapab jere devan w enfeksyon vajinal sa. Swa li kwonik ou pa, li kapab fè travay li e se yon dòz ke ou ka pran, ou kapab itilize l pou prevansyon tou, pou kapab ede w konbat kont enfeksyon irinè avèk kis nan ovè, avèk lòt ti pwoblèm ke ou kapab genyen nan nivo vajen ou. Dakò? Kounye a, aprè lay vyolèt ke w ap gen bezwen, w ap gen bezwen vinèg sid de pòm. Nou wè? W ap gen bezwen vinèg sid de pòm. Vinèg sid de pòm, nou wè li byen. Ki jan de vinèg sid pou nou chwazi? N ap chwazi vinèg ki 100 pousan byo a. 100 pousan byo. Nou pral nan kote ki vann bagay òganik yo. N ap jwenn vinèg sid de pòm 100 pousan byo. Chwa pou nou fè a, sa ki pi bon an, n ap jwenn ma pòm nan ladan l. Ou wè si m sekwe l la pou m montre nou? W ap jwenn ma pòm nan, wè. Nou wè? W ap jwenn ma pòm nan ladan l nan vinèg sid de pòm nan. Oke, aprè vinèg sid de pòm nan, kisa w ap gen bezwen ankò? W ap gen bezwen fèy ki rele fèy pwa kongo epi fèy twonpèt. Kisa w ap fè? Ou kapab pran yon ponyen fèy pwa kongo, yon fèy twonpèt, epi ou bouyi li. Lè w fin bouyi li, alò se mwen ki mete likid la nan sa, men sa se te yon ji pòm ki te nan sa. Mwen bouyi li, mwen mete l la, mwen konsève li pou lè m bezwen. E ou pral itilize l nan dòz sa ke m pral fè la, ke m pral montre nou kòman pou nou prepare l. N ap pran ti poz, n ap tounen pou mwen vin eksplike nou ojis pou mwen vin ansenye nou kòman pou nou kapab fè konpozisyon sa. Mwen retounen ankò pou m vin montre nou kòman pou nou kapab prepare pomad vajinal sa ki kapab ede ou kont enfeksyon avèk lòt ti panik ke ou ka genyen nan nivo vajen ou. Ok, e n ap gen bezwen, bon si moun nan gen, mwen menm se ti resipyan sa, mwen konn abitye bouyi yo, n ap gen bezwen yon resipyan, oubyen yon ti chodyè, yon ti kastwòl, bon, ba, sa pral depan de ou, de nan ki sa ke ou vle bouyi li. Kisa w ap fè? W ap mete, w ap vide dlo ladan, kantite dlo ke ou pral bouyi lay la, li pa bezwen anpil, sa pral depan de kantite lay ke w ap bouyi a e kantite pomad ke ou pral fè a. Ok, la ou mete dlo a. Lè ou fin mete dlo a, kisa w ap fè? Ou pran lay la, ou pa bezwen kale li, ou pa bezwen retire po lay la, w ap retire po lay la ladan l lè ou fin bouyi li. Ok, lè ou fin bouyi lay la, w ap retire po lay la ladan l. La, ou mete lay ou nan dlo a. Sa w ap gen pou bouyi sèlman, se lay la. Men si pa egzanp, se nan moman ou pa t gen sa prepare, an palan de dlo pwa kongo a, pwa kongo bouyi a avèk fèy twonpèt la, fèy pwa kongo a ou pa t gen yo prepare, nan sans tou prè pandan yo te bouyi, yo te deja la, ou kapab pran yon ponyen fèy pwa kongo, epi ou pran fèy twonpèt la, epi ou mete l bouyi ladan l. Ou mete l bouyi ladan l, epi ou mete l sou dife pou l kapab byen bouyi. Kounye a, mwen fin montre nou kòman pou nou mete lay nou bouyi. Kounye a, mwen pral mete l sou dife pou li kapab bouyi, pou m kapab kontinye montre nou kòman pou nou prepare dòz sa. N ap pran yon ti poz ankò, n ap tounen touswit. Mwen retounen ankò aprè ke mwen fin bouyi sa yo rele lay la. Li bouyi avèk tout po, li fin bouyi, li bouyi avèk tout po. E kounya, lè l fin bouyi avèk tout po, kounya ou pral retire po ki sou li a. Kounye a w ap bezwen yon kiyè. W ap bezwen yon kiyè pou w kapab bat li. Nou wè? Kounye a sa n ap gen bezwen, lè nou fin bat li, li gentan tounen pat, la li gentan pomad la. Lè nou fini, n ap pran yon kiyè vinèg sid de pòm. Nou pran yon kiyè vinèg sid de pòm, nou mete ladan l, nou wè, nou mete ladan l. Epi apre, n ap pran yon kiyè dlo, yon kiyè sa yo rele dlo fèy pwa kongo a melanje avèk fèy twonpèt la. Epi nou mikse tout ansanm. Men li pa dwe twò likid, li pa dwe twò solid. Yon bagay tou piti m ap di, pa bliye, tout sa w ap fè pou prepare dòz sa a, yo sipoze pwòp, trè klin. Paske kote sa prale a, li pral antre anndan yon trezò. Sa vle di ke fòk tout sa ke n ap fonksyone yo byen klere, byen pwòp, byen klin. Dakò? Tout sa ke nou gen pou n prepare dòz sa, paske li pral yon kote ki trè trè presye. Oke, e men kòman ou pral itilize dòz sa an ka denfeksyon irinè oubyen ou gen yon enfeksyon ki kwonik e ou gen kis nan ovè, bouboun ou grate w, vire tounen l ap grate w, vire tounen l ap boule w lè w pipi, alò sa kapab pote solisyon pou ou. Sa kapab pote solisyon pou ou, men kòman ke ou pral itilize dòz sa. W ap itilize l chak swa avan w al dòmi. Men lè w ap itilize l an ka denfeksyon, fòk ou pa nan fè bagay. Fò w pa p fè bagay jiskaske ou jwenn tretman si pa egzanp ou enfekte e moun ki avè w la tou fòk li trete tou. An palan de mari w, fòk mari w trete tou. Dakò? Si pa egzanp mari w pa trete, li pa chèche tretman an, epi ou menm w ap fè tretman an, aprè tretman ou fin fè a, menm lè pandan w ap fè tretman an ou pa al anyen ansanm avèk li, men aprè ou fin fè tretman an, ou retounen ale fonksyone ansanm avèk li, ebyen w ap repran nan zip ankò. Ou pral reprepare dòz, vire tounen se toujou rekòmanse nan toujou rekòmanse ke ou pral ye. Ok, se te yon konsèy, men an ka denfeksyon, ou kapab itilize dòz sa a chak swa avan w al dòmi, ou pran pomad la, nou konnen byen sa m ap di a, ou pase dwèt ou ladan l, fòk dwèt ou pwòp, ekstrèmman pwòp. Tande, pwòp, ekstrèmman pwòp, avan w fè l la, ou byen, byen, byen dezenfekte men w. Epi, ou pase dwèt ou ladan l, epi ou foure li anndan vajen ou. Lè ke ou leve nan maten, pa egzanp, ou gen likid sa a ki te deja prepare, ki bon pou enfeksyon vajinal tou, kòm yon dlo bouboun pou kapab fè twalèt deba w, ou kapab itilize dlo sa a chak lè w leve nan maten pou fè twalèt deba w nòmal. Lè w fin fè twalèt deba w, ou byen poze, ou byen rilaks ou. Ebyen, chak swa w ap fè sa, an ka denfeksyon, wi, an ka denfeksyon. Si li kwonik, se toujou menm jan w ap fè l. Alò, si li kwonik, pa egzanp, devan w rive nan nivo l ap bay pij, oke, ou gen ekoulman, la ou kapab fè l 2 fwa pa jou. 2 fwa pa jou. Sa vle di ke nan maten, lè w leve, lè w fin lave l pandan w te fè l nan aswè, epi ou prale pou aswè ankò. Chak lè w leve ou lave l, lè w fin lave l nan maten, ou remete l ankò pou pase jiska midi ansanm avèk li. Epi aprè, ou mete l, aprè w lave l, nan zòn midi yo ke w lave l, aprè ou mete l ankò lè w pral dòmi. Dakò? Ou mete l ankò lè w pral dòmi. An ka, pa egzanp, prevansyon. An ka prevansyon, se yon sèl fwa w ap fè l. An ka prevansyon, w ap fè l yon sèl fwa, menm jan lè w santi yon ti bouboun grate, lè w santi, pa egzanp, w ap pipi, li vle boule w, nan sans sa yo, yon enfeksyon ki nan faz primè, ou kapab itilize l yon sèl fwa. Dakò? Men si l kwonik, w ap itilize l 2 fwa. Pou prevansyon tou, w ap itilize l yon sèl fwa, menm metòd la. Dakò? Menm metòd ki se chak swa avan ke ou dòmi, ou pase l. Pa bliye, pa fè bagay mezanmi pandan w ap fè tretman sa. E pa bliye tou, fòk mari w trete. Dakò? Pou l pa reba ou l ankò. Mwen swete nou pran sa, tout sa m di yo oserye. Mwen swete nou aplike dòz sa mezanmi, se pa jwèt li ye. Se pa jwèt li ye, se pa blag. Mete l an aplikasyon mezanmi pou nou kapab jwenn tretman e pou kapab kenbe devan w pwòp e l ap pa rapò a vinèg sid de pòm nan ki ladan l lan, l ap ba w, l ap fè w yon ti jan sere tou piti. Alò m pa konnen, gen nèg ki renmen sa, men sa pa deranje, se tretman ke w ap chèche. Bat pou fè l pou kapab jwenn tretman. Mwen swete nou mete yo an aplikasyon. M ap di nou pou nou kapab rete branche pou yon lòt videyo ankò, pou yon lòt dòz ankò, pou yon lòt dòz natirèl ankò. Rete branche mezanmi, m ap pote lòt dòz pou nou ankò. Ke Bondye beni nou. Rete branche sou chanèl la mezanmi pa bliye pa bliye abòne avèk chanèl la pa bliye envite zanmi nou abòne avèk chanèl la pa bliye envite fanmiy nou abòne avèk chanèl la pa bliye mezanmi pou nou teke ti klòch notifikasyon an pou nou kapab jwenn tout videyo ki fenk lage yo an gran jan mezanmi. Pa bliye fè sa, se konsa nou kapab ankouraje m a sa m ap fè a pandan m ap pote bon jan sèvis pou nou, m ap pote bon jan dòz pou nou, m ap pote kòman pou nou kapab prepare yo, fè yo pou nou kapab pran swen tèt nou mezanmi, sante nou se richès nou. Kenbe fèm, Bondye mete bagay yo la pou n itilize. N ap kontinye pratike yo afin ke nou kapab rete an sante. Se pa mouri n ap mouri pou sa, se pa mouri nou p ap mouri pou sa, men nou pa ka presipite lanmò nou tou. N ap viv tan nou gen pou n viv la. N ap viv tan Bondye mande pou n viv la, Bondye vle pou n viv la avèk pasyans, men se pa nou ki pral presipite lanmò nou pa inyorans lakay nou, pa inyorans ke nou kapab genyen. Dakò? Ke Bondye beni nou. Rete branche pou yon lòt videyo ankò.